M ap di tout moun bonswa oubyen bonjou, sa pral depann de kilè ou menm w ap gen pou gade sa k pral fèt la la. Pandan nou fèk derape a la, nou deja wè kiyès mwen gen kòm guest jodi a nan Fas a Fas. E nou konn emisyon Fas a Fas la, nou rankontre pe enpòt moun nan, ou gen dwa se yon antreprenè, yon atis, yon pwomotè, yon mizisyen kèlkonk, atis la l anglobe tout, ou gen dwa fè penti, ou gen dwa se yon chèf kwizin, ou gen dwa se yon moun ki nan kilti la, e lè yo di kilti, tout bagay rantre ladan l tou. Se menm jan tou, nou rankontre moun ki fè anpil enpak, ki gen dwa enfliyansè, antreprenè, atis tou. Nou konn mesye sa k bò kote m nan, vrè non pa l, li pral di l li menm, men yo rele l Cisco de Batch, se non atis li, non lari a. M ap di frè sa a jodi a la nan emisyon sa a, sa k ap fèt, bonjou, kijan bagay yo ye, yon ti kouri l ye, ou konprann, tout bagay anfòm menn. Zanmi m bonswa, bon m ap di moun k ap gade show an la, E jan w sot di l lan, e si se nan aswè, e n ap di w bonswa, si se nan maten, n ap di w bonjou. Pe enpòt jou li a, lè li a. E kòm nou konnen deja, e nou pa wout dav, zanmi m, frè m, aswè a pa gen zanmi pa gen frè paske depi se fas a fas, se yon lòt bagay kanmenm. Se yon lòt bagay. Se ou pral jwenn kesyon. M pral reponn tou. Epi fò w reponn. Nou renmen nou tout, se Cisco de Batch, e etimoloji non an se Cisco li ye, nou konnen l. Epi Francisco Jean Pierre, se bon non m, pou moun ki pa t konnen. Francisco Jean Pierre. Francisco Jean Pierre, nèg ki bò ye? Bon, mwen se nèg Pòtoprens. Pòtoprens. Pòtoprens, Bèlè. Bèlè, nèg Bèlè. Yes. Orijinal. So, ou fèt Pòtoprens, Bèlè. Yes. Ok, ou leve Bèlè. Leve Bèlè, yeah. But, m leve antre Bèlè e Dèlma. Dèlma konbyen? 42, 41, e mwen fè 42. E sa vle di, lè m moute Dèlma, m te rete nan 42. Men lè. Lè w te fèk fèt, lè w te timoun kay paran w, se Bèlè? E Bèlè, yeah. Ki kote w t al lekòl epòk sa a? E lè w gade w wè m an lò. Lò sa M ap rive sou sa talè. Lò sa gen anpil siyifikasyon pou li, li, m ap akonpaye avèk Lycée Pétion. Lycée Pétion, ok. E se li gen lekòl la. Lycée Pétion, e ki tou prè Bèlè. Exactly, yeah. Si w annik travèse, w mache yon 5 minit ou rive. Bò palè a e bon bagay. Ok, men lò epòk ou timoun ou lekòl oubyen w adolesan, e kisa w te konn fè kòm spò? Tankou lè w lekòl ou te gen dwa fè tenis oubyen w al nan karate oubyen foutbòl oubyen baskèt, volebòl. Kisa w te konn jwe lè w te timoun? Isi yo rele sa soccer, but pou peyi m yo rele l foutbòl. Foutbòl. So w te konn jwe foutbòl? Yo rele m Ti Bout Dyego. Ti Bout Dyego. E sa t ap pral mande w, ou te konn ti non Bèlè ki rele Ti Bout Dyego, daprè enfòmasyon m jwenn? Foutbòl. Yeah. Pou ki rezon yo te rele w Ti Bout Dyego? Paske m te konn jwe byen. Paske lè m ap jwe, gade pitit gason m, ou pa ka kenbe m paske pye sa, ou jete l se pou m ale. Se sa e pye dwat la ou frape? Pye dwat la cheri. So ou choute, ou bay trip, ou fè tout bagay. Ah monchè, tout lè bagay. Bout Dyego. Yes sir. Kounye a, Cisco, e premye kesyon m pral antame avè w, paske youn nan pi gwo bagay ki fè anpil pawòl anpil nan kominote ayisyèn nan, se lè tout moun vin konnen gon platfòm ki rele An Flannè. Ou wè m al nan pati sa avan, m rive nan mond atistik ou, eksperyans ou fè nan mizik, e n ap rive sou sa. Men, youn nan pi gwo enpak ou fè se An Flannè platfòm, An Flannè k ap pale de fashion, An Flannè k mande anraje nan lari a, e An Flannè vin pran yon pakèt moun, gen k ale k al fè fowòm ba yo, pe enpòt sa y al fè a. Kijan ou vini ak ide sa a, kreye An Flannè? Monchè, fò m di w ke se yon long istwa. An Flannè, se yon bagay m sòti avè l depi Ayiti. Paske youn nan bagay mwen te renmen depi m timoun, se fashion. E m te toujou anvi kòmsi reyini tout moun ki renmen met rad. Paske nan eksperyans ke m fè lè m te timoun nan rad, e m toujou wè rad vle di lanmou, fratènite, paske lè w abiye, E ou renmen tout moun ki bò kote w ki abiye. Oubyen èske se pa poutèt sosyete a lè yon moun abiye tankou w ap fè fashion, ou fè l pou sosyete a konnen w ap byen mennen? Non. Daprè ou menm. Non. E pa sa. Paske aswè a la ou konnen ou trè serye avè m fò m trè serye avè w. E nou itilize mouvman sa a jiskaprè. Men, jan m di w la la, pou mwen menm, rad, se paske anpil moun pa konprann, rad vle di lanmou, rad vle di gete, rad vle di youn renmen lòt. Konprann lè nou kanpe, nou tout abiye, nou tout ap fè cho. Se lanmou l ye. Pa gen, kòmsi ou bezwen pou rad oubyen lanmou pou moun? Pou moun li ye. Paske m renmen wè lè Lewa bèl. E Lewa ap renmen wè m bèl. E Lewa vle pi bèl pase m. E mwen m vle pi bèl pase l. Li vin yon konpetisyon pa rapò a jan mond lan ap evolye. Egzat. But se youn nan bagay tou m ap ankouraje. Youn nan bagay ke m wè k ap fèt. Paske an Ayiti, peyi nou kòmanse ap kraze, se gang, se gang k ap fòme tout kote. E resamman la m wè nèg Okap, nèg Kafou, nèg sesi, nèg sela, nèg yo ap eseye fè bay fashion. Fòme mouvman fashion. E ou wè jan moun ap apresye l. E fò m di nèg sa yo, m apresye sa y ap fè a. Menm lè nèg yo. Anpil dezòd bay. Gen ti dezòd, pa gen volim sa k ap fèt antre nou nan flannè. But, men m renmen ide a paske pito se plis jèn gason t ap kreye rad, rad, bèl bagay yo, bèl bagay, tan se te bagay zam, tiye moun, kidnape moun, paske jounen jodi an la, se pa de renmen m ta renmen al nan peyi m. Men koz jan bagay yo ye an. Ou vin pa kapab. Yeah. But pou m tounen nan menm sa m t ap di w lan, m panse ke rad se pa kesyon de show off bagay. Rad bèl vre, li ede w nan show off la. Men rad se lanmou. Depi w renmen met rad, ou p ap renmen moun. Ou p ap renmen moun e ou p ap renmen goumen. But m pa, ban m retande ankò paske ou poze m yon sèl kesyon. Wi, men kijan ou vini avèk ide an flannè a avan? Ok. Paske se kòm ou di se depi Ayiti. Depi Ayiti. But jan m di w lan, lè m rive, ide an flannè a se yon ide, zanmi m sa, misye nan verite, mwen, mwen nan manti. Rezon k fè m di sa se paske se yon zanmi pou mwen wi. Misye rele Jean Idy. Misye leve, Jean Idy, misye nou leve ansanm sou Bèlè. Mwen menm tou sa bèl gason, gwo bagay, flannè bagay. Sou Bèlè. Sou Bèlè. E, men, nan tout sa ke n ap fè, even ke lè n fin met rad nou, e misye toujou di m, Sisco, an flannè, m di misye an flannè, epi ide a toujou ret nan tèt mwen. Epi, se konsa, nou toujou ap eseye, n ap danse brek nan zòn nan, nou toujou chak aprè midi, sou Bèlè, yeah, nou bagay. Bèl bagay, nou nan gerit, n ap achte rad, n ap fè tout bagay. Lè w di gerit la, nan pèpè. Pèpè, epi n ap mete nou fre. E bagay moun Bèlè konnen trè byen, e istwa sa yo tou. E, monchè, se depi la ide a sòti. Men, m te toujou vle reyini tout flannè nan lavi m. M ta renmen wè tout nèg fre. Enben, se konsa, e lè m rive Nouyòk. Non, ou pa rive Nouyòk yon sèl kou, Sisco. M sonje lè w kite Ayiti, Yeah, m toujou ou tonbe Spring Valley. Yeah, yeah, yeah. Fò di bagay la byen, fò gade kamera pou yo make sure. Ok, exactly. Lè m rive Spring Valley, epi. Ou rankontre a de twa flannè Spring Valley? De twa flannè, epi mwen enplante mouvman an. Paske lè m gade, m wè, men fò m di w ke sa fè m di New York, New York, New York. Lè, paske fò moun yo konprann byen, Spring Valley se toujou New York. New York, yeah, yeah. But se upstate. Se tankou lè w Ayiti, epi w ap pale de Kwadèboukè, men se toujou menm Oubyen w anba lavil, w ap monte Petyonvil. Exactly. Se toujou menm depatman an, gen komin, gen tout bagay sa yo. But Spring Valley a, se tankou m ta vle di w, se yon pwovens de New York. De New York, ok. Men se New York. New York. Epi, monchè, m enplante mouvman, m vin kontre a Marco Antonio, Fanfan Senatus, m ap salye tou sou track lan. Epi, ki renmen groove mwen, ki renmen jan m ap abiye, bagay, m ap desann isi, vin chache rad, m ap bagay, m ap bagay, m ap remoute ankò. Nou vin ap fè show fashion, m chanpyon. Sou Makro m chanpyon, sou tout nèg yo, bay, m ap chante tou, m ap fè tout bagay, men rad la te toujou primòdyal. But, zanmi mwen, epi tout sa m wè m eseye etabli, bay, nèg yo follow, nèg yo fè l tou, ou konprann, n ap fè bagay. N ap fè koze. Monchè, lè m desann New York City, paske ide an se te New York, New York li te ye, Manhattan, Brooklyn, se sa yo rele New York, New York. Queens. Yeah, New York, New York. Yeah. Epi lè m rive monchè, m pa janm bliye sa, mwen gen zanmi m Jazz Designer. Jash, ke n ap salye. Jash, nou salye w. Sou track la. Epi ki mennen m nan premye bal mwen. E se te e te Zen. Zen ki t ap jwe kibò? Ou pa sonje? SOBs. Epi lè m rive men. Premye remak ke m fè, m wè ekip flannè man, Goda, chèf Goda, e m rele misye 7 segond, e misye fè manje nan 7 segond. Pakèt manje. Ann avanse. E lè m rive Leroy epi mwen jwenn tout nèg New York yo kanpe nan yon kwen, sesi sela bagay, nèg yo. Nèg Spring Valley nan kwen, nèg New Jersey nan kwen. Yeah, tout nèg nan kwen bagay sa. Men tout nèg ap defann menm mouvman, ap defann menm bagay la. Rad. Bèl rad pou yo tout. Ok, kounye a, èske w ka chonje kòmsi nan tèl kwen te gen tèl kategori nèg, te gen tèl nèg, èske menm epòk sa yo, nèg Bee Gees yo te la? Exactly, m ap vin sou ou, men pa t, lè sa pa t nan bal sa. Men m ap swiv, paske m sot Spring Valley, m vin fè de twa jou Brooklyn. Avèk Jash Brooklyn, yeah. Epi Jash mennen m bal, gade bagay. M di shit, mwen di oh, alò fò m di mo a egzat. E m di shit man, sa k pase flannè sa yo la? Pa nèg yo, pa gen youn k ap bay lòt la, men fò m di w pa t gen sa. Pa t gen sa, epòk sa. Epi di nou menm nou vin kreye l. E ke mwen lè m parèt, m se yon nèg depi m Depi nou jèn ansanm. Fò m di w Casa Delva se kondisip mwen nan. Kolèj Laten? Non monchè. Pa Kolèj Laten non. Pòtoprens, kòman yo rele sa? Te yon jan, wi. Bon, brèf. Nelson de Pòtoprens. Ok. E m gen yon menm stil a misye nan yon sans, kòmsi. Wi, de nèg kout, de nèg kout. Yeah, e nou menm k ap mennen ba, e nèg kout sa kòm. E nou k ap ki kreye, ki fè respekte nèg kout sou latè. Epi lame, lame ki fè. Wi. Nou konnen fò m bay ti blag tou. Non, e pa blag non. Wa wa, epi jan m di w lan, lè m rive, epi nan bal la m wè tout nèg gaye bagay. New York la te yon ti jan bese tou. Oh, ok. Nan moman an, tout moun t ap plen. Li te bese o nivo daktivite nocturne yo. Yeah. Epi flannè pa reyini vrèman. Reyini, yeah. Ok, ok, ok. E m di, bagay sa, bagay sa yo. Epi monchè, dezyèm bal m ale, m ale Amazura. Ou konn Amazura gwo? Lè m gade m wè ekip gwo flannè, m tande pale de yo, paske m vin gon ti tan isi. But m ap, m se yon nèg e flannè m ye, m ap chache, m ap chache relasyon, m ap chache kontak. Paske fò m byen avèk flannè. E m tande pale de nèg tankou Pierre Sénéchal, Kè Lafè, m tande pale de Fouco Fleury, m tande pale de yon seri de ansyen jèn jan, ansyen flannè, Etal. M te gentan konn Jazz deja. Jèn Biggies. Yeah, m gentan konn Jazz. Epi, yon ekip flannè, m tande pale de yo, man. M di, wow, man. Monchè, m pa janm bliye sa, man. M di tèt mwen, nèg sa yo ta sipoze ansanm. M di tèt mwen sa. E menm tan m fè yon reflèks avèk zanmi m Jean Eddy. Gwo leve a avèk misye, Bèlè, te konn fè fashion. Yeah. M di, wow. M di, m ta renmen fè yon bagay kote ke m met tout nèg sa yo ansanm nan yon platfòm, kote tout nèg pèfòm ansanm. Monchè, samdi an fèt, m pa janm bliye m ap desann downtown Brooklyn nan machin mwen, man. Tèlman m ap panse a bagay la, m wè nèg yo tèlman pa ini. Nèg ap fè bèl bagay nan lari a, nèg ap byen prezante. Bon bagay, yon zanmi te moutre m, e misye di m al gade website, m wè yon seri nèg ki renmen bagay sa yo, w ap wè m ba yo les sapeurs sapeurs de Congo, Congo, di sapeur. Se Afriken ki yo menm k ap sap, k ap sap, k ap bagay. Waw, m gad bagay la vre sou entènèt la, m di fò m fè yon bagay konsa. M di se misyon ke m bay tèt mwen, m ap reyini nèg New York. ansanm. Menm platfòm m pral fè, nou pral fè foto, m pral mete yo. Tout moun ansanm. Monchè, jan m di l lan, lefèt m rele tout gwo flanè yo, pandan m ap desann downtown konsa, m nan machin mwen, m kanpe machin nan, epi m di, m gen, bon, fò m di m gentan fè kont si kontak mwen ak tout nèg nèt, paske depi m pral nan bal yo, m toujou ap salye tout nèg yo, pran nimewo yo. Alò, ou gentan ap jere pati relasyon piblik, ideyoloji ke w genyen nan nivo fashion nan, pou tout flannè respekte, pou vin gen inite sa. Good, bon bagay. Monchè, m kanpe machin mwen, men m bliye sa. M rele Josh, m di Josh, m ap fè platfòm la bagay. Bon, gon bagay fò m, gon bagay fò m mention. M gen ide fa, m gen ide platfòm nan, platfòm nan deyò. Fò m di nou ke premye nèg, lè m gen iPhone 1, paske m fè tout vi m m ap, m ap, m ap fonksyone avèk bagay, epi lè m vin via, m via Wawa depi Ayiti. Men m konn Wawa se premye nèg, fò n aprann sa, ki genyen yon platfòm, fowòm. De Blackberry a iPhone. A iPhone. M di Wawa, m ta renmen fè yon platfòm wi man, so m pa konn kijan m fè l pou m ta, paske m ap rele de twa nèg la, men fò m ta reyini nèg yo nan fowòm la. Epi nou te gentan gen Atò alèz, ou te ladann tou, epi just bezwen ouvè platfòm. M di Wawa ede m non men bagay, Wawa pran telefòn nan, li di m men jan. Just mande w ki jou w ap rele l. Di m an flannè. Epi Wawa di ok pa gen pwoblèm, Wawa fè bagay, tap tap tap, epi Wawa. Sonje lè sa ou ajoute m, ou ajoute Jach, ou ajoute yon pakèt moun. Yeah, orijinal, m ajoute, alò m rele tout moun ansanm wi, m rele. M rele Alexandra, m rele, m pran kèk bèl medam tou. M rele Baba, m rele Biggiz, m rele Wi, sa e ansyen. Etal. Etal, serye. M rele premye towo. Serye. M rele Etal. Men chak grenn nèg sa yo ban m lòt moun. Wi. Chak misye enpòtan, misye enpòtan. Misye di bagay, bon nèg yo just kenbe mouvman. Sa vle di se yon mouvman k kreye, Bondye kreye l. Aprè lè w fin moutre m tout bagay, epi kounye a la. Wi, nou chanje, nou fè fowòm nan machin nan. Yeah. E menm bourik la rive paske ou gen foto tou, paske ou gen yon prensip. Fò m lage 10 foto. Fò gen 10 foto, fò, alò fò gen 10 outfit, fò gen 10 bon kostim, epi soulye, paske mwen menm, ide pa m nan se yon bagay pwòp. Yeah, ke toujou. Ann sèm. Se youn nan platfòm jiskaprezan ki kenbe prestij li. Wi, fò w mèt di sa. Nou pa kòmsi fè yon bagay pou n ap di entèl vini, entèl vini, entèl non. Li still se sèl platfòm ki kenbe prestij li. An flannè. Ou pa ka wè yon nèg nan flannè pou l gen pantalon sou dèyè l. Li pa fèt. But pou m esplike. L ap fèt sur mesure. Exactly. Fò w vini jan w dwe vini an. Se sa k fè nou menm nou pa gen pèp, ou pa tande bagay, tout moun panse dèfwa ou di an flannè pa la. Epi se nou kreye tout moun paske fò w vin konprann ke. M pral rive, m pral rive la avè w. Yeah. E ann pa two, nou poko ap manyen l paske ou gen nenpòt 20 konbyen kesyon k ap vin jwenn ou la. E sesi fò n fè l nan inèdtan. Kounye a, lè w kreye an flannè, ki pi gwo pa w te genyen? Èske w panse Tankou, wè tankou la, wè, m vle pou tout moun yo konprann sa k pral fèt la. Èske w te gentan panse menm avan w te kreye, ou te gen ide a vin kreye l la, epi patisipan yo, member yo vin entegre, èske w te gentan konnen ke y ap adopte l tankou yo pral karese l nan menm vizyon sa ke w te genyen pou tout flannè reyini an? Monchè, pou yon rezon oubyen yon lòt, m pa konnen jan m di w lan si se Bondye, depi m prezante yon sitwayen enpòtan e pwojè a, yo anbrase l. San pwoblèm. Li di m la, m ladan l. Ou konnen tèlman l renmen frè a, e wè mwen l ap gade. Fò w gade kamera tou dèfwa. Non, ou konnen m ap pale avè w, but jan m di w lan. Yeah, sa l ye, sa l ye. Depi m prezante nenpòt flannè, mwen di m machè m ap kreye tèl, m ap kreye mouvman pou tèl tèl bagay, tèl ide. Pou nou anbwase ansanm, pou nou kanpe yon kote, dèfwa n fè vip, kote ke, ou konprann sa m di w? E, bay, depi m rele flannè a sèlman, misye di m N. Mete m ladan l. That's it. Yeah. That's it. Kounye a, e, de, ban m poze w ti kesyon, yon ti kesyon senp, e, men short. Depi kilè w ap mete rad e poukisa ou renmen rad? Ou siwote l deja wi. Men m ta renmen w pote yon presizyon pou moun yo. Depi ki lè? Tankou se depi bèlè se vre sa e kote w sòti a. Men depi ki lè ou menm ou konstate w renmen rad epi ou just renmen rad? Monchè ou konnen m te gen 12 an depi m renmen rad. 12 an. Yeah, rezon se paske lè m te gen 12 an m pa janm bliye sa te gen yon rad ki te alamòd e yo te rele l fashion. Straight, ou gen 2 gwo pòch la, epi tanbou. Pantalon tanbou. Pantalon tanbou, bay, moun k ap gade yo la, nou konn sa k tanbou. Epi, te gen Chinese flannè ap mete an Ayiti. Epi, m te gen 12 an. Monchè, m pa janm bliye sa. Papa m. Men, pa bliye sa ta pral di. Èske w te gentan nan zodyak tou? Ah, monchè, m se mèt zodyak, men. Mikwo siyon, men. M se premye nèg ki k ap sanble kòb pou m achte yon gwo bout sentiwon avèk pil fè, men. Soulye. Paske, wi, ou bèlè, ou annik sot lekòl la. Ah, monchè, epi tou prè m nan la bagay. Epi w al achte zodyak ou. Zodyak mwen, monchè. E soulye zodyak. Mèt zodyak la ka di w sa. Non, men. Patnè k te konn travay nan zodyak la, m pa janm bliye sa, se te yon jèn eleman. M bliye non misye, men. Misye bege. Misye ap viv Kanada kounye a. Misye rele m pandan m New York, wi, once. But m pa vin gen kontak misye ankò. Ok, ok. E misye te konn sou kontwa lan k ap vann bagay, men patnè ki gen gwo chou an, misye gwo nèg, se te mèt e Mikwo Siyon. Mikwo Siyon? Yeah. Ou kwè pa Joe Doré oubyen? Non, pa Joe Doré. Joe Doré se li menm se misye bay mizik li fè. M bliye non misye men. Misye, bon, m ap di w ke misye tou, misye tou gen pitit li, m vin byen a pitit. Joe Doré te nan FX. Yeah. Misye vin, misye gen pitit li, mwen byen avè l ki ret la nan Kanasi, ti dam bay ki vin fè mwa papa l pandan. Pandan, ok, pandan mouvman, yeah. So, m panse m fini ak kesyon sa. Yeah, jan m di w la, depi 12 an. Ou nan bay rad. M nan bay. Paske m vin chanje rad apati de papa m ki te konn fè rad. Ok. Men papa m chak 2 janvye. Oh, papa w te koutirye. Yeah, chak 2 janvye, misye fè, wa, yo rele sa, Wa bèl bagay sa. Konplè. Yo te rele sa konplè. 4 bab de twitè bay. Bout pantalon. Yo, dayè pou di sa, kijan 4 bab de twitè. Yo rele sa, 2 pòch la, 2 pòch la, 2 ti pòch la, 2 ti pòch la. Men sa k vin wa bèl la, wa bèl la. Non, wa bèl la, li vin yon lòt bagay lè w gran. Men sa li menm lè w te timoun, depi w fèt Pòtoprens, yo fè yon ti konplè pou ou, 2 janvye pou al salye marenn, parenn, matant, parenn, mon frè. Epi bèl soulye w nan pye w a, chosèt la. Ti ban. Ti ban w nan pye w bay bagay, w ap byen pase. M regrèt, monchè, m te gen yon ekip foto m pèdi, man. M pa t konn enpòtans foto. But, m te, ah, malo. Ok, kounye a, dènye kesyon nan pa rapò a bagay pwojè an flannè ki vin yon reyalite kounye a, ki se enterprise. An flannè vin yon antrepriz kounye a. E se yon kesyon ki senp. Èske w ka ban nou de twa member an flannè ki te nan flannè menm lè yo pa la ankò epi w vin fyè de yo pou efò gras a an flannè yo fè malgre tou y ale epi a chak fwa w wè yo ou kontan pou yo paske yo pase nan moul la? Monchè ban m di w, an flannè Sa son, ou konnen l sa m ap di w lan, e pa mwen ki pral di w. E sa fè m bezwen plis moun konnen. Mwen menm m pa, bon, m pa ka site non moun, paske nan moman gen ènmi m, gen ki pa byen avè m, gen ki fòme afè pa yo ke mwen fyè de yo, m renmen, m renmen wè sa. Paske lè w fè yon, lè w fè yon legacy, e fò w espèk gen moun K al fè pa yo. K al fè pa yo. Se paske lè w fè yon bagay, si pa gen moun k al fè pa l, e kwè m si w vle frè m, E ou pa fè anyen, ou pa fè anyen. Si w ap fè yon bagay, pa gen, ou pa gen pepinyè, ou pa gen moun k ap chak sa w fè ki swiv ou, ou pa fè anyen, but nou pa gen anpil non pou n site, men kèlkeswa flannè ou sonje kounye a k ap fè sesi, k ap fè sela, tout pase nan flannè. Ou sonje, youn nan bagay m te renmen se te Police Fashion. Ah, e te bèl. Lè tèl flannè fè erè nan weekend nan. Se sa k met anpil flannè deyò. Wi, epi nou korije yo. Non men èske kounye a gen member an flannè toujou kounye a la epi lè w gade ok ban m 2 manm nan flannè ou konn ki kote yo sòti epi kounye a k ap fè bon fashion kounye lè w wè yo ou di kò w pa sote pou yo. W ap w ap bon m oblije site l it's ok m gen King P man. King P. Bon King P man m pa ka kòmsi se yon nèg I can't m pa ka m pa ka pale de li. Yeah misye misye anraje chak weekend. Misye misye anraje. Konprann, gen yon ti blòdè tou, si w vle m site non, m ap oblije bay misye love la. Gen dwa site non. Konprann, m gen Ti Polo men m wè misye ap degaje la se byen 7 ans Polo li te nan flannè kounya li vin li gen bagay nèg yo fè bagay pa yo yeah. Yeah. So ou fyè de sa? M fyè m renmen wè yo. M renmen wè nèg yo man. M pap baw manti but King P avèm man is no joke. No joke nan King P a. King P se youn nan nèg ki depanse plis lajan nan rad. Nan rad nan flannè pou l sa l devni jodi an. Yeah. Bon, pati sa te ekstrèmeman enpòtan paske dèfwa nou wè yon sitwayen k ap fonksyone, li jovyal, li bay blag, li se yon feta, l ap fete, epi nou pa janm vrèman konn anpil lòt bagay kòmsi ki sa k kreye, èske misye se yon kre, misye, èske moun sa trè kreyatif. Misye trè kreyatif. E dès le début platfòm sa a, an flannè a, m fyè paske m te la, m fyè tou paske fò l te ajoute 2 moun avan pou gwoup sa a te fèt. Li mete m, li mete yon lòt, epi apre sa pou l ap rele chak grenn moun pou l ap mete, epi jiskaprezan flannè vin eklate. Fò m te di w sa Cisco, e m kite an flannè nenpòt 3, 4 fwa paske menm avè w chak 6 mwa m fè ti kont. Men jodi a m pral avwe nou yon bagay, tout kont mwen fè avèk Cisco, Cisco vin panse ke gen de medam lè yo vin nan flannè, m konn ap pale avè yo an kachèt. E pa vre monchè. E se sa, e se sa. E pa vre monchè. E se sa, ou ka avwe. Non, ti sa, bon m di w, men tanperaman pa tanperaman, se yon bagay ki bèl, nou toujou pa janm pa byen, e youn renmen lòt anpil. Men se, e mwen pou frap, ou se yon nèg ki frap, lè w frape, e this is Wawa man. Lè Wawa frape, l frape, but lè w ap dirije yon enstitisyon, w ap dirije. Non men, youn nan bagay tou, pa bliye nan flannè tou gen pati blag la tou. Of course frè m, yeah, but ou konnen nan flannè tou, ou te gen anpil nèg ki te pè fawouch. Se sa k fè nou pèdi yon pakèt moun. Youn nan ansyen DOP platfòm nan, se youn nan nèg ki deranje moun ap. Lè w vin nan flannè, ou jwenn Wawa, ou jwenn kèl afè, ou jwenn Tchèmbegez, ou jwenn Kiki. Ou jwenn Dread Chudley, ou jwenn son seri son seri nèg ki frape w anpil wi men. Ou fè erè a pou wikenn nan, pou pa ou pou lendi. Oh! E pou malo. Gen moun ki pa la ankò malerezman. Espere y ap tounen. But yo toujou la. Ou konn sa, ou konn sa m renmen nan mouvman sa? Menm lè moun nan pa nan flannè, li fè bagay pa l, but li toujou rete an flannè. Li mèt an kachèt, lè l parèt yon kote, gon moun ki di l an flannè w ye, nan yon lòt peyi. Li pran kredi a. Yeah, an flannè. An flannè. Li pa pral di lòt bagay. Paske se just, sa k pase nan flannè yo, se bagay flannè. Monchè, ou konn sa nou pral fè la menm avè w. Gon non m pral site la, m konnen l ap enpòtan anpil pou member an flannè oubyen moun ki te konn moun sa. Youn nan moun m te toujou renmen e nou tout te adore l. Oh man, ah ou pral fè m kriye la. Non, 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 pa gen kriye ladann. E fò m salye towo sa. M konnen kote w ye la w ap souri, memwa w enpòtan nan Flannè. Jodi a mwen menm avèk Cisco di w, Nou renmen w. Tout an flannè renmen w, tout an flannè miss w. E n toujou ap site non w man. GQ. Se on OG misye ye. OG man, GQ. Yeah. E misye ki te gentan gen non flannè. Wi. GQ. Misye, GQ bon bagay. GQ man. Nan ide sa jodi an avèk yon lejand ki se Wawa, ki se zanmi m. E nan entèvyou sa ki trè enpòtan pou an flannè. E pou listwa e pou laverite. Paske gen, e wè Cisco k ap pale man, se bon bagay. Yon tel nèg pa konn se bon entèlektyèl ki chita la. Yo pa konn. Paske yo voye moute. Ok. Ase. Wè ou menm, se, tande, ban m di l an kreyòl pou moun konprann. Cisco se Cisco. Ou se ou menm. Mwen se mwen menm. Afè moun ap di sa ou menm ou ye a pa gade w. Non, sa pa gade m, monchè. Sa pa gade m. Mwen se mwen menm, bagay moun ap di. E sa m ap di w. Tout sa, tout sa w di bon. Lè chyen abwa. La caravane passe. E gon bagay, sa m ap tou di sa, san w pa poze m kesyon sa. Gen anpil moun ki pa konprann vi d'artiste. Sa vle di, lè w ap be, lè w ap, lè w ap, lè w ap, lè w ap being, lè w ap, lè w ap fonksyone pou lari. lè yon bagay ap fè w viv. Ou ka wè yon moun, pa egzanp, bon, m pral site non dam la, ke mwen renmen wè, se Blondine. Blondedy, yeah. Ok. E se yon moun ki, se yon demwazèl nòmal oubyen yon madam nòmal. Li te mete yon rad ki pa t Non, lè m di w sa, nan sans ke m di w li an, e pa pou menm pou rad, paske pa rad m ap pale. Se kòmsi m ta vle di w, nou gen, lè Cisco, Cisco demache, sa k ap fèt la, la w ap fè atis. Mwen wè m ap pale avè w la, kounye a se Francisco. Se pa Cisco Debat, se Francisco Jean Pierre. Non, sèl bagay, m pa konn, m ap pale avèk fondatè an flannè. Yeah, kounye a, m ap pale avèk, jodi a m ap reponn kesyon an flannè. Paske mwen pa, mwen pa, m pa vle Cisco Debat la. Cisco Debat la se yon lòt moun, lè w wè l nan lari, m ka, m ka fè patakès, m ka fè sirèt, m ka fè sa m vle pou m fè, pou m fè hit m ap chache a. E pa, fò jwenn hit la. Pardon. Fò m jwenn li. M pa bezwen l la aswè a. Ann kite l mache. Ok. Youn nan, e, gon moun ki voye kesyon sa pou mwen, li di, Leroy, make sure poze Cisco kesyon sa. E, lè w poze Cisco kesyon sa, fè l gade kamera pou l reponn. Gon moun ki di li gade w ki antre nan yon fèt, epi genlè gon moun ki met yon bagay kanal sou li, ou mache sou li ou t ap bwè, ou mache sou li epi w di misye ou pa ka yon bèl flannè konsa pou ki rezon w ap fè tenten sa, sere kòb, sere kòb achte yon bon bagay ki bon, ke w ap mete fake. M te konn fè l tout tan. Pou ki rezon? Moun nan di fò w gade kamera pou w reponn li. E pa gon rezon pou sa non. E m panse ke, kòman m di w, lè w achte yon bagay fake, li ba w 3 jou. Tenis sa m gen l pou 6 an. Se yon Valentino l ye. 6 an. E m mete l anpil. Li toujou la. Paske se yon orijinal li ye. Exactly. Men lè w achte kanal lan, ou ka achte yon, ou ka achte 20, ou ka achte pou plis e 3 kanal pou plis lajan ke sa. Paske imajine w menn, gen bagay kanal nèg yo konn ap met la pa egzanp mesye bagay yo menn. So, se 200 dola l vann. Y ap fè yo peye l 200. Yeah. M konn pri, m konn pri an monchè. Bon, m se nan egzistans fashion mwen ye. Pou di m pa konn gade l, m konn wè kanal, m konn sa k pa bon, sa k bon. Non men ou konn annik gade moun nan kareman nan fèt la. M ka evalye w easy. M ka evalye w easy, fasil wi. M ka gade w la e m di w sa k sou a menn. M gade w sèlman. Tisi an sèlman moutre m. Epi w annik pati w nou di a ou pa gen rad sou. Depi w ap vin ban m la men m ka pa pran l. Se konsa m te ye, but kounye a m chanje. Paske yo konnen m vin atè, m vin ap fè biznis men m gen bezwen moun, m on ti jan bay vag. M kite yo pase. Ok. E kounye a m ap antre nan pati atistik la, ou menm atis, e premye kesyon m pral poze paske ou di l deja nan voice note oubyen nan videyo. E èske se vre ou konsidere tèt ou kòm yon atis rate? Ankò yon fwa gade tout sa e kesyon moun wi ki voye yo ba ou. E pa mwen non. Paske ou te, yo di ou di sa. Yo ta renmen ou menm eksplike sa k fè w te di sa. Eh, se yon blag wi. M toujou atis mwen, pa se yon atis ki devan w la men. Gade m byen pou w wè. Gade m, bon gade m, gade m nan kamera pou w wè. Gade m byen pou w wè se pa yon atis ki anfas ou la. Gade m. M pa, non, m just se joke mwen, m renmen fè joke, e sa m di w. Gen Cisco Debatch la, gen Francisco Jean Pierre la. Sa vle di, lè m ap being like atis, m just ka di sa m vle. E m di sa m vle paske m pa pral mande pèsòn, m pa dwe pèsòn. M di sa m vle, jan m vle. M gen dwa, gon videyo m fè, mwen, videyo a nan kamera m li ye, m te gen dwa delete li. Avan m lage l, m pa t fè l live. Ou konprann sa m di w? But m just, m just, Ou lage l pou m anvi di sa m ap di a pou m al fè moun pale paske m bezwen moun nan, fò m, fò, paske se kòb la menn. Kòman m pral fè fè l la? Bon bagay, m konprann, m Relax. konprann. Sa vle di, e, yeah, men kanmenm, m panse ke gon ti vokasyon kanmenm ke m rate. Nan, nan mizik la. O nivo, yeah, mizikal. Paske, e, m fè albòm. N ap rive sou sa. Yeah. Kesyon pa t rive jiske la. Men avan m al switch nan lòt pati, paske la kounye a m fè yon ti pati e kote atistik la, sa e kesyon moun yo voye, yo di make sure mande Cisco. Yeah. Poze Cisco kesyon sa. E avan m antre nan pati antreprenè ke w vin ye kounye a, ke w te toujou ye de yon flannè, de tout aktivite atistik ou. Yeah. E m ta renmen w bay de twa non medam an flannè yo ke ou kòmsi ki vin a tout respè w jiskaprezan, ki fè fyète an flannè? Monchè, ou konnen, Alexandra se youn nan moun kòmsi ki zanmi m nan yon sans. E gen ti dezòd ki bay dèfwa, but se sè m. Ou konprann sa m di w, se sè m. E w ap pran moun tankou Madan Bigiz, man. E ki se. E ou k ap pale. K ap travay mwen. Madan Bigiz la just antre nan tèt mwen, m manke bliye non e. Pedale. Madan Bigiz, man. Depi w di Madan James. Madan James Bigiz, man. Pedale. Magdala. Apa w jwenn li. Se yon moun, man, ke m p ap janm bliye. E ki fè anpil wout avè nou. E nou respekte sa, Magda. E m toujou site non l. E konsa m ye. Oswa sa k pase Sansan, Magda, ou gen Baba k la lontan tou k pa janm lage. E Balianit. Yeah, Balianit, yeah. M rele l, toujou rele l Baba, ki pa janm lage. Epi nou gen Cassandre Joseph ki toujou la avè nou. Pa janm pa la. Pa janm pa la. Nou gen, ou konnen nou ti jan tough, man. Nan site non, man. Gen, wi, gen k pa la ankò tou. Gen anpil medam tankou Darly Sterval. Darly Sterval. Darly. Se premye moun ki te nan Flannè tou, nan menm baz Alex yo, e ki fè premye fèt an Flannè avè nou lakay li, barbecue, bagay sa yo. E se li menm ki refere m Fito Fleury, pa janm bliye sa, ki son youn nan papa baz la, man. Kòmsi nèg k ap bay fashion, DG Fito, m rele misye DG pyeje paske misye gon mòd li pyeje ti jèn gason yo, man. Ou panse Fito pral fè tèl bagay, li fè yon lòt bagay. Jazz Designer son nèg gen ki pa janm lage, misye la lontan. Nou gen anpil moun, man. Jem Biggies pa janm lage tou. Bon bagay. Serini Etal. Ay frè m anndan m. Sa e konseye at large platfòm nan, man. Misye, nenpòt bagay ki pase, premye nèg ki pou rele m, se Etal, man. Designer peyi a. Men gen nèg ki yon ti jan pa fè fyète an flannè e ki pa la ankò. Nèg yo te vin avèk zen an flannè epi nou pa t bezwen, nou vin pa t bezwen yo tou. Paske nèg yo vrèman, nèg yo vini. Gen de nèg ki vin nan flannè, se pa referans. Entèl di w mete l, ou mete l. Li konn Wawa, li konn Shoudly, li konn Chèf Goda epi monchè, misye ta renmen nan flannè, yo mete l wi, but se nèg sa yo vin koz pwoblèm anndan platfòm nan. Paske nèg yo pa a la hauteur de platfòm nan. Ok. E Maldini, doktè a. Oh, doktè, doktè Fontaine, bon bagay. Bon, Kimpi, m di w deja, paske ou se yon nèg ki fè fyète nou. E nan nouvo yo, Junior, e Junior, Junior, bon bagay. Chan, Chan always an flannè. Menm lè Chan pa t nan flannè, misye te an flannè. An flannè. Bon bagay, bon bagay. Yeah, man. Bon bagay. Monchè, si m gen moun m pa site la, tankou, m sorry. Oh, nou bliye Anel. Anel toujou la. E si gen de moun ke m pa site, n ap eskize m paske se jounalis la k anfas mwen, se pa Wawa. Se pa menm ben an flannè a. Se pa menm ben an flannè, ou konnen djakèt mwen t ap sou mwen la. M pa gen, yeah, m pa gen, paske nou konnen e pa fòt mwen kanmenm. But, men, sa k vin nan tèt mwen. Bon ti kesyon senp. Èske gen de member andedan an flannè ki konn gen relasyon amourez? Of course. An flannè marye moun, an flannè divòse moun, an flannè fè moun pèdi fwaye yo. I'm one of them, you know what I'm saying? I speak English to my brother. Yeah, man. Achte rad pa nan jwèt. Achte rad pa nan jwèt. Non. Ok. Yeah. Bon bagay. E n ap tou pwofite salye tout member an flannè, kit ou la, kit ou pa la, n salye w. Jeneralman. E si gen non k pa site, pa okipe w, se pa fòt nou, ou toujou nan espri nou. Ou konprann? Menm lè bagay yo, wè n kòmanse la, nou ka plede pedale epi nou pral bay respè a nan fen an. Kounye a, tout moun ki ap swiv entèvyou sa a, fas a fas sa a, e m pral antre nan pati biznismenn nan, antreprenè la, Francisco Jean Pierre. Nou ka swiv mwen pa di Cisco de Batch. M travèse a Francisco Jean Pierre, e biznismenn nan, kote ke m pral poze misye Premye kesyon ki son ti kesyon senp, byen vag, poukisa ou antre nan biznis dekorasyon avèk lòt aktivite ki gen rapò avèk fèt? Bon, e dekorasyon an gen rapò e dirèkteman avèk madanm mwen, ki se Kerline Kouamen, se Jean Pierre ki se nouvo madanm mwen. E madanm mwen se yon NP, yon moun ki nan, yon moun ki nan medsin, ki nan fil la, right? E ki dekorasyon konn se arts, ki renmen dekore. Li te gen biznis lan depi lè n fèk renmen. Epi lè m gade m wè li tèlman gen moun paske li te gen de kontra. Kontra deja, men biznis lan t ap fèt lakay li. E chak semèn l al fè dekorasyon, m di a, you better open something. Something, right? Ki vin kenbe kòk li. Gen rapò ak sa ou renmen. Paske madanm mwen plis renmen sa ke fil medsin nan, right? Ke mediko bagay, whatever, whatever. So, li tande m, epi bagay mwen menm mwen son entertainer, m se renmen fèt, m renmen bagay. Epi tout, m t ap toujou ouvè on lounge oubyen on bagay kèlkonk. On bagay kèlkonk, on club. Epi nou match together, ou konprann, epi se donk fèt. Li fè pati de fèt, so ou tou konfòtab ladan. Exactly, yeah. Oh, ok, that's nice, that's nice, that's nice. Kounye a biznis ou an se, a madanm ou se K Decor. K Decor, yeah. Ok. Epi m gen K Lounge nan la kote nou chita la. Wi, wi, wi. Nou gen, ou still gen lounge. Alèz. E K Decor son kote ou ka jwenn bagay pou dekore. Yeah, nou fè event la. Yeah, yeah, nou fè maryaj, batèm, kominyon, e maryaj mwen se madanm mwen ki dekore l. E bèl bagay, bèl bagay. Yeah, se madanm mwen son yon event planning. Planner, yeah, planner, yeah. Dèfwa, ou konnen, nou pral pran sa. Ann avanse. Sèl ti grenn sa. Ok, batèm, kominyon, e anivèsè, tout bagay ki gen rapò avèk fèt, fete, nou loure bagay yo. Non sèlman, si w pa vle ke madanm mwen oubyen staff lan vin dekore pou ou, ou gen dwa lwe tout bagay yo nan men nou, tout sa w gen bezwen. Nou delivre, nou gen chofè, nou gen bagay, li gen dwa Cisco de batch tou ki parèt anndan lakay ou ki vin delivre pou ou. A tout fashion tou? M toujou gen rad sou mwen cheri. Always. Ok. E, yon ti kesyon senp pandan talè ou t ap pale de madanm ou, m konnen ou fèk marye, m te nan maryaj la tou. Konbyen fwa ou marye, Cisco? 2 fwa, wi. Hein? 2 fwa, sa fè dezyèm fwa. Dezyèm fwa? Yeah. Ou p ap marye ankò, non? Non, m bon kote m ye a. Ok. Ou byen reponn. Depi w te reponn mal, ou te chire. Konbyen timoun ou genyen, Cisco? E m gen 3 pitit, man. Ok, tifi ti gason. Yeah, man. Menm lè m konnen ou pa bliye, yeah, m di w sa. Patizan, m pa menm gen pwoblèm avè w. M pa konsidere w kòm zanmi frè m nan nòt la. M konsidere tout sa w pral di m yo la nan kamera, yo pral konprann li la. M oblije reponn jan w mande m nan. Paske fò w pwouve moun yo sa Cisco de Bacha jodi a. Francisco Jean Pierre. Ok. Kounye a, se yon lòt ti kesyon byen senp m pral poze w. Yes. E nan mizik la, kounye a m kite biznismen nan byen rapid, paske e konsa pou m, e konsa pou m jwenn tout sa pou di. Ou sot sou albòm deja nan HMI la, konbyen kòb ou te depanse pou te fè albòm sa, Cisco, pou te sòti l tou? Monchè, e tout mizisyen konn sa albòm koute, man. E mwen renmen mizik depi m timoun, mwen te pase. M panse ou pral di, pandan w di ou renmen mizik men mizik pa renmen w, m panse sa w pral ajoute. E li pa renmen m. Of course li pa renmen m. Bon, m pa pase ladann non. E yon flannè. Non, ou gen dwa pa pase. E nan flannè m ale, nan flannè, bon e rad ou ki voye m ale, e pa. Bon ti Cisco de Bach la cheri. Yeah, sa m di w la m fè album nan e li te koute m anpil lajan. M gen anpil bèl mizik ladan l. E gen anpil moun ki pa tande l. E apeprè 15 mil dola. Yeah. Non men èske w te fin fè kòb sa nan streaming? Paske gon dènye kote, gon epòk w ap jwe, w ap fè bal. Yeah, but non, kounye a, bon men kòb sa se kòb ke se yon kòb mwen vin antre. Kounye a nan lè m vin ap fè lòt bagay men pa m pa antre yon goud nan mizik lan non men. Men m antre kanmenm paske m vin jwenn ti booking, m vin jwenn ti reklam bagay but se nan pandan peryòd an flannè a. Men pou albòm nan, se m te, e kòmsi mwen, se yon bagay mwen, se kòmsi m ta vle di w se yon bagay kòmsi m te sipoze bay tèt mwen. Ok, ou bay tèt ou l epi ou poze. Anpil moun wè Cisco e ti kesyon sa yon ti jan pètinan anpil. Epòk ou te nan gouvènman Aristide la, ki pòs ou te genyen? M ap detripe tout enfòmasyon anndan nèt. M te, lè m te nan gouvènman an, m pa t vle, m pa vle pale de sa. Non, fò w di yon bagay kanmenm. Y ap etone pou sa. Fò m di nou tout ke misye te nan gouvènman Lavalas la. M te timoun wi lè m kòmanse bagay sa. Ok. Se pakèt lajan m te konn ap pran bay pou m ap fè moun kado, moun ki gen bezwen. M pa t kòmsi lè Aristide vin kite epi kounye a m vin misye nèg yo lage m nan men nan enteryè m vin direktè sèvis entèlijans. Ok kounye a sa fè w vin kite enteryè? Maji oubyen? Non m pati. Oh ou tou vin Ozetazini? Wi an 99. 99 ou. M pa deside tounen paske men an 2006 m te tounen nan Preval tou. Ok ou te kòm. M fè menm pòs la. M te direktè lyezon. M t ap fè lyezon antre. Ok bon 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 kesyon m ta renmen w reponn pou mwen. Pa di paske pou mwen kòm Gen bri ki fèt gen bri ki fè konnen ke lè w ap kite Ayiti ou kite Ayiti a 1 milyon dola. Pa gen bagay konsa. M pa m te gen toujou gen kòb, m te gen kòb. Paske gen anpil moun, moun ki konnen m konnen m t ap byen travay, m te gen kòb. Men pa t gen bagay 1 milyon dola, men si l te 1 milyon dola, se te 1 milyon dola pa m, se pa vòlè m te vòlè. Moun konnen travay ou, w ap byen travay. Ou konprann? Bon bagay wi la. Bon, kounye a ankò yon fwa e nou gen Francisco Jean Pierre, Cisco de Batch, CEO an flannè a, e Kedekò n ap pale la, n ap pale yon bagay jeneral, nou ka wè nou sòti la m al la, nou sòti la m al la, se paske nou bezwen misye pale avè nou pou nou tout tande, pou nou konprann. Dèfwa nou wè sitwayen an, nou wè moun nan, nou denigre l. Nou choute but nou pa janm konprann tout sa ki genyen dèyè li, tout sa l reyalize, men nou just ap bay frap, nou just pa respekte anyen. E pandansetan moun nan fè anpil bagay kote ke li merite respè devan tout sosyete a e li menm e paske l respekte sosyete a ki fè l toujou nan sosyete a. Ti kesyon senp wi, ki atis ou panse ki mega star HML? Sa e Cisco de Batch atis la k ap reponn. Enfliyansè a k ap reponn. Kòmsi depi ou wè l ou di mega star. Gracia Delva, yeah, yeah. Gracia Delva. Yeah. Bon moun ki di men sa w t ap reponn. Oubyen si w poze anpil lòt mizisyen se Gracia Delva y ap di. Non, misye fè yon pakèt bagay. Misye gon stil, misye gon bèl stil nan konpa. Gracia Delva toujou, ou toujou wè nan misye, kwake misye vin nan politik, politik la desann mouvman mizik misye, but son piti, misye nòmal. E ou renmen sa? Èske ou reyalize misye menm jan avè w tou bat kò? Of course, of course, of course. Se, kòm di w m te zenglen, mwen, premye djaz ke m renmen, m pa konn si w t ap vin ak kesyon, but m ap tou reponn. Premye djaz, premye djaz ke m renmen se, se Zen. Zen Alan. Alan Cavé. Alan Cavé se yon atis ke m prefere. Ok. E dezyèm djaz ke m vin renmen nan konpa a, se Djakout Mizik. Paske m te Ayiti. Men pandan m renmen Djakout la, m tou renmen Zenglen tou, akoz de Gracia Delva. Mwen ak Gracia gen ti relasyon kòmsi bagay mizik. Wi, nou te lekòl ansanm, tout sòt bagay. Nou t ap jere, nou t ap jere lòt bagay. Pandan nou nan HML la, Cisco, jodi a, devan sosyete a, ankò yon fwa, m renmen lè w ap gen de.